fò m di sa deja. Wi. Adje fanmi. Ah. Toujou ap bon se ou menm. Chè o. Bon, e pa dat tou non men. Tonton di l ap pran yon ti byè moun nan byen avè byè men. Chè mwen, bouch mwen gentan sèk la fanmi. Sèk. Ou konprann, bouch mwen sèk la fanmi. Pa lèv mwen non, bouch mwen sèk. M ap tann ti byè sa bon m pa ka jwenn li menm. E m anvi bwè l baz. Ou konprann? Mwen m pa tèlman non, mwen m ap bwè l pou yon ti rafrechi. Oh, zanmi, rafrechi. Mwen m pwòp fòm bwè l pou tèt mwen, mwen m yon lòt jan. Pou mwen m yon lòt jan, mwen m Ayiti fanmi. Oh Jezi papa. Pastè Efrèm, m pa okipe w papa. Bon, e a papi m pa janm vin ansanm avèk mesye yo. Dat sa papi m soti, papi m pa soti a telefòn. Bon, pou byen di w m pa konn si mesye yo genlè se pèdi yo pèdi, papa m ap chèche yo. Kèlkonk m pa janm wè papi m rantre non dat sa. Vin a mesye yo wi. M gentan ap di w pa soti a telefòn pou m ta rele w paske ou te kite telefòn ou men ou pa soti a telefòn ou. Vin a mesye yo, mwen gentan mete yo nan chanm yo, m t ap priye ansanm avè yo. Yo fè bon vwayaj gras a Dye. Yo nan chanm yo. Mesye yo vini la? Wi yo vini wi. Ebyen ok m pral anbrase yo, m pral pale ansanm ak yon ti pale ansanm avè yo. Wi. M pral salye mesye yo. Men pi piti a menm m pa konprann li menm non. Bon sak pase? Bon, gon bagay m konn tande moun Ayiti yo ap di, krèk kòk. Krèk kòk la m pa ka konprann. Kòmsi ke se yon toke. Ki nan tèt li. Ki nan tèt li. E m konnen nan Brezil, pa gen moun pou afè pote. Oh! Ou konprann? Ebyen se kòman sa la? Genlè se kèk bagay y ap mennen Ayiti ki fè matant mwen voye yo vwayaje, fè yo pati? Bon, mwen pa ka di w. Bagay ki rele krèk kòk, m konn tande Ayiti a. Wi, wi, m konprann. Ou konnen nan Brezil, Depi w vin aletranje, pa sèl nan Brezil non, tout moun se degaje w pou tèt ou, pa gen afè djòb menm jan avèk Ayiti pou di ke w ap pote, w ap fè djòb pote pou moun. Ou konprann? Men lè w antre anndan an, w al salye yo, w a wè jan pi piti a fè cheve l. Oh. Ou konprann? Ebyen piga e kèk bagay l ap mennen Ayiti ki fè matant mwen fè yo vwayaje a wi. Bon, ou pa ka konnen. Sa depan. Pi piti a, li e ma Bondye ki konnen epi matant ou. Ou konprann bagay yo. Ebyen m pral salye yo pou m ka wè kòman yo ye. Wè, al salye yo. Ebyen ok. Ayayay. Oh Tony. Yo sa w gen menm? E, m ou slow nèt wi papa. Ou kenbe silans ou wi. Men alabaz, a manman panse menm. Peyi a pa bon menm. So, m pa konn kòman l ap fè son nou anba non baz. Se ton an m di sa vre papa. Mwen m li lòt panse avè nou la vre paske kè m kase sou li wi. Li pa gen dwa non l ap fè sa menm baz. E nou de a l genyen menm. Fò bon sak sa tou la. Tèt chaje man, tèt chaje. Sèl Dye manman nou genyen. Malgre jan sa ye men nou konprann fò nou panse avè l kanmenm bro. Men Bondye ap pwoteje l. Bondye ap pwoteje l kanmenm. Oh kouzin. Bonswa kouzin, kòman nou ye kouzin m cheri? Mwen anfòm wi ou menm. Kòman nou wè moun Ayiti yo, kòman nou kite fanmi yo dèyè? Tout moun anfòm, gras a Dye ap fè ti efò. Ok, nou fon parèt nan vil nan zòn nan, nan vil la. Ou konnen, fò nou la, fò nou la, fò nou la. E, gade kouzin mwen vin men lajè. Ah, ki bon. Pa rans non men. Oh! Mezanmi! Kòman nou kite matant mwen dèyè? Kwa tout moun anfòm? Yo tout byen, gras a Dye, yo tout byen. Anbyen, ok, ou konnen lòt fanmi yo. Tout moun, tout moun anfòm, tout moun anfòm. Ah, yo pa tèlman nòmalman jan w ta panse a men. Nou pito byen gras a Dye. Anbyen, ok, m ap gade Ayiti la, tèt chaje wi kouzen. Ayayay. Pa rans non. Tèt chaje wi pou Ayiti. Chè, kouzin o, bagay yo, bagay yo si konplike men, si konplike nan moman sa la. Ou konprann se kidnapin sou kidnapin men. Sa m ap tande, m ap gade, m ap gade m wè sou Facebook, m ap gade sou televizyon la, m wè Ayiti tèt chaje. Bon. Se grav, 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 grav. M byen kontan nou fon pa vini la, m di Bondye mèsi paske M ap gade Ayiti la, tèt chaje pou Ayiti. Oh, bon. Se fon ti alèz nou la menm, ou konnen bagay yo. Enben, pou nou te chita nan salon, pou nou. Nou ka soti? Nou ka fon ti pale, wi, nou pa gen pwoblèm. Ann soti, ann ale. Ale la. Jezi, zòm ti timoun yo ye nan men tonton yo ye, m pa konn kòman tonton ap viv avè yo. M konnen kanmenm y ap rele m yon jou kanmenm, Jezi. Bon, mwen tou, m ap tann apèl yo, Senyè. Bon, kouzen, m pral sèvi nou yon ti lanouriti m te prepare kite pou nou la wi. M pa kwè m twò fokis sou lanouriti a non, jan w ap di a la. M plis kwè nan ti wayen, ti gwòg la. An, m gen byè la, m pral pote pou nou. Bon, pa gen pwoblèm non, m al dèyè paske tonton m te di pral dèyè a pou nou. M al dèyè, pa gen pwoblèm non. Ebyen, oke. Ah, fò ta vini kounya la, mwen m gentan, m gentan. Ou gade alkòl li a bon pou ou non bòs. Hein? Men m ap bwè pou m rafrechi paske m te twò fatige. Se sa, ban m sou bagay. E sou bon bagay m pral. Kouzen m yo, m sèvi nou sa toujou. Oh, mèsi, mèsi kouzen. Si sa pa sifi pou nou, n al pran nan frijidè a, kay pou nou kounye a. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, men. Ah, bon, gen bagay, gen bagay. E kòman byè isi fèt? Wi, konsa byè isi fèt wi. Ayayay. Li genlè bon. A pa menm jan avèk pa nou an. Pa nou an pi fò. Lè m bwè, lè m. Sa ki bon amè menn. Hein, se byè wi men. Sa se menm jan avèk krèm soda yo. Ah, men si kou renmen bwè. Bon, m ap kite nou wi, m pral fè yon ti kouche nan chanm mwen an. Ah, ok, ok, kouzin. Men n ap poze nou la wi, n ap distrè nou kanmenm. M ap wè si m te ka pran yon douzèn. Ah, byen ok, men gen nan frijidè a, kay pou nou fè sa nou vle. Pa gen danje, pa gen danje. Talè tou nou pral tcheke travay. Tout bagay sa. N ap pran lari a la? Lè nou pral pran lari a. Anben, depi nou gentan konnen kèk wout, kèk wout nan zòn nan. Yeah, nou mache anpil, nou mache anpil. Nou ameriken tou, nou pa ka pèdi. Konsa, paske de mesye yo pral frape. Wi, de mesye yo pral frape, wi. N ap distrè nou kanmenm. Ah, byen, ok. Pa gen pwoblèm. M pral fè yon ti kouche nan chanm mwen an la, degaje nou kouzen. Ok. Ok, cheri. Si sa pa sifi pou nou, men frijidè a. Pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w. Mèsi anpil. Dakò. Pa gen pwoblèm. M pa bwè tout non. Petèt mwen m pa bwè tout non. Bon, a pa fò la ditou non. M panse m ta tankou yon krèm soda men non Sprite. E, bagay fanm men. Mwen fanm goute byè. Bagay fanm, an men tèt ou gentan ap vire la? Li poko anmè. Mwen pap janm gason non baz. Adje fanmi. Sonje lakay mwen papa. Sonje lakay mwen tout nèg mwen yo. Ooh Jesus. Yo, fana pa mwen a soti en men. Oh, bon, m poko fin menm. Ou mèt pran sa. M ap kase l pou ou talè. Pa gen pwoblèm, ann ale menn. Men. M ap pran tou lè de mwen m pa bezwen. Oh! Tèt ap mache la menn. Pa rès non menn. Tonton m pa gen tan pou l al fè travay avè nou la. Dat mache la nou poko jwenn konpayi. Ou fè m ap plede mache. Èske fò ti gwo fòs ou kòm mwen ta etidye? Ou ka monte l kanmenm. Ou ka mwen monte ou konnen kat mwen pa tèlman di. Ou konnen nèt pou kèk espanyòl. E sa nan sanble avè l. E vre, e vre. Men nou p ap dekouraje, n ap mache toujou men. M bouke baz, m bouke men, m bouke, bouke, bouke. Ale men. Ba sa tounen monchè. Pa ti mache m mache non men. M ap di w travay, w ap bon bagay. Menm se pa sou pwofesyon m ap di w non bagay m fè. Yayay. Se wè sa gen sètifika m ladan l, diplòm mwen tout bagay sa yo, m pa konnen. M mache sou pwofesyon m, m ap fè nenpòt djòb. Kòm m te gentan di w sa deja. Ah gason, m konn avè w mye frè. Nou pa kay kanpe non, fò n ale men. Hey! Ou di nenpòt djòb ti jwenn n ap fè men. Kòman sa? Ay di w konnen, menm si m pa jwenn djòb tankou sou fotograf, tankou Videyograf bagay sa yo men fè nenpòt. Ah mwen m sou pwofesyon m travay papa. Ah mwen ti karelaj mwen papa m pa kapab pwofesyon m pap fè ou konprann. Ah di di ou pa jwenn djòb sou karelaj ni mekanik pap fè anyen. M pap fè baz ou konprann. Bon tout moun pa renmen mide. Ooh Jesus.